Onè respè lasosyete, onè respè pèp ayisyen. Wi, li gentan ta, byen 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 ta, wè, solèy kouche, fè nwa. Men jou sa, m pa ta ka rete endiferan pou m pa ta di de mo. Jou batay de Vètyè. Ouf! Se avèk anpil wonte wi jodi an pou nou nan sitiyasyon ke nou ye an jodi an. Men se avèk anpil kè kontan tou ke nou nan moman ke nou ye la jodi an. Jan mwen di nou an, nou mèt tande tout bagay. Nou mèt tande tout bagay. Yo mèt vole ponpe. Nou nan tan Aquarius. Nou nan tan kote vwal la ap devwale. Devwale, vwal la pa la ankò. Nou nan tan limyè, verite, verite. Chonje mo sa wi, verite. Konesans, enfòmasyon, limyè, jistis, vanjans, revanj, e karma, e karma, karma. Jodi an la, jan m di nou an nan moman la, konsantre nou, paske chak sa k ap pase nan peyi an, se yon opòtinite l ap ban nou pou nou wè chak moun, pou nou wè anba tout moun. Anba tout moun. Paske nan peyi sa, gen diferan tip de gouvèneman, gen diferan tip de gang, gen diferan tip de sitwayen. So kounye a, chak sitiyasyon sa yo ap montre nou egzakteman kijan yo tout yo melanje, yo fè yon sèl, paske se yon sèl sistèm. An reyalite, payroll yo tout prèske soti menm kote. Lè nou wè y ap fè tenten, lè y ap choute sou lòt, ap joure lòt, bouda nini, paske yo tout gen menm payroll. Paycheck yo soti menm kote. The green, the bag, e konsa yo rele l, ti fèy vèt lan, soti menm kote. Se avèk sa yo achte yo, e yo achte tout sektè, tout, tout, tout sektè nan peyi an. Yo achte yo tout. Alò, jodi an, wi se vre, jan m di an, li lèd. Men kwè m si w vle, kè kontan. Gen anpil kè kontan. Mwen menm mwen di nou, mwen pa gen ankenn espwa, m pa gen ankenn faith nan nou. Paske nou pa pèp nou te ye anparavan. Men difèt ke planèt la ap fè yon lòt reset, planèt la an mòd de rotation, so sa vle di ke gon netwayaj k ap fèt, gon revèy k ap fèt, gon aktivasyon k ap fèt. Se menm jan tou, n ap wè, si nou swiv bagay syantifik yo, yo di konsa ke gen anpil espès yo wè ki retounen sou planèt lan, yo pa konn kote yo soti. Se menm jan tou, nou pral wè yon bann kalite tip de sitwayen, sitwayen nanm, sitwayen de karaktè, sitwayen ki gen menm ADN avèk zansèt nou yo, ap refè sirfas, ok? Paske lè a rive. Jan m di nou an, nan moman sa la, nou la pou nou wè anba tout moun. Kit moun k ap pale, fè atansyon ak sa y ap di. Kit sa k bèbè, fè atansyon. Paske a la fen di jou, tout bagay ap devwale. Karma gen pou l frape. Bon, nou tèlman fè pèp ayisyen mechanste, nou fè Ayisyen, nou fè Ayiti mechanste, nou fè Ayisyen mechanste ke nou pa merite. Pou pèp nou ye an, pou sa nou fè pou limanite, nou pa merite l. Menm lè nou menm, pèp ayisyen, ou konnen nou gen ti kè nan men, menm lè w tande nou, yo di yo ban nou tout non an, se pa vre, nou se youn nan pèp ki pi konn renmen. Nou se pèp, lanmou se definisyon nou, ok? Zansèt nou yo, lanmou se definisyon yo. Tèlman lanmou se definisyon zansèt nou yo, non sèlman aprè yo fin fè tout sa yo kapab pou ban nou libète, yo chache bay tout lòt moun libète paske yo konnen viv lib se yon dwa sakre antanke moun, antanke imen sou tè a ou sipoze lib, viv lib. Yo fè tout sa yo te kapab. Nou se yon pèp ki gen kè nan men. Pèp, imaj ke n ap vann jodi an, se pa sa nou ye vre. Se pa sa ke nou ye vre. Vrè nati nou se tout sa ki bon. Vrè nati nou se lanmou, se tout sa ki ekselans. Se sa nou ye. Men yo redwi nou a yo redwi nou jan yo redwi nou an. Sa vle di ke menm lè nou menm nou ta vle padone, menm lè nou ta vle bay vag, kama p ap ba nou chans. Kama ap san pitye. Ou wè, mwen menm, antanke pitit zansèt mwen yo, mwen se tout sa zansèt mwen yo te ye. Tout sa zansèt mwen yo ye, se sa m ye. Mwen deklare, pa gen anyen, pa gen anyen ke nou fè kont Ayiti ki p ap tounen nan bounda nou. Je vous jure, m jire. Pa gen anyen ke nou fè Ayiti ki pap retounen kont nou. L ap, bon gade, nou pral, l ap retounen de jenerasyon an, de jenerasyon ki te pase, de jenerasyon k ap vini. Kama gen pou l, kama gen pou l chache nou, kama gen pou l jwenn nou, kama ap fè nou peye tout sa ke nou fè. E sesi se pou tout moun, kèlkeswa sektè, kèlkeswa nan ki domèn, kèlkeswa nan ki, sa pa vle di anyen, kèlkeswa tip de Ayisyen ou transfòme tèt ou an. Paske gen anpil nan nou ki ap fè peyi sa mal. Gen anpil nan nou, pa gade sou koulè. Wi koulè, gon tip, gon gwoup de moun ki jwe ladan l tou, men kwè m si w vle, gen anpil ki sanble avèk nou, ki se gwo enmi nou. Jodi an, lajan fè nou vann dignite nou, entegrite nou. Men kwè m si w vle, nou nan tan kote kama ap fè nou peye. Kama p ap pran on, gade, kama p ap manke on santim pou nou. Menm enèji nou te envesti an. Paske lè nou t ap fè, lè nou t ap fè kondisyon yo, lè nou t ap fè, tankou menm jan konsa, m t ap li yon bagay resaman, yo t ap di pa rapò avèk kiyès ki dirije Ayiti, se gouvèneman, se lapolis, se sesi, se la, yo t ap bay tip de diferan kritè kote gouvènans peyi an soti. A la fin du jour, nou konnen. Kèlkeswa payroll nan peyi sa, yo gen yon sèl sektè kote l soti. Jodi an, 18 novanm 2025, m konnen se pa konsa n ta dwe ap selebre, paske nou an reta, okontrè nou ta dwe repwoche tèt nou. Men an menm tan tou, mwen byen kontan, paske nou nan tan sa, nou nan tan kote tout bagay ap devwale. Pa gen youn nan nou k ap gen on chans. M konnen nan moman sa la, gen anpil moun ki distrè de sa k ap pase a. Gen anpil moun yo cho pou moun mouri. Ou konn sa m swete? Ke sa k pou mouri yo mouri, men sa k fè konsyans, sa k pran konsyans yo, sa ki deside chanje kan, sa k deside kòmsi antre nan yo menm, a lentèn, pou kòmsi pou yo fè yon chwa, pou yo pran yon lòt wout, se pou lanati sèl jij, ke lanati deside kiyès k ap viv, kiyès ki p ap viv. Men tout sa k ap viv, tout sa k prè pou denonse, pou mete bounda sistèm sa toutouni, Se pou lanati akòde yo lavi toujou pou yo denonse plis de jou an jou. Menm jan kama ap mache pran tout sa ki anba yo, se pou kama gade mache avèk vitès pou pran tout sa k anlè yo. Ok? Se sa ke mwen swete, se sa l ap ye menm. Nou gen pou nou wè nan jou k ap vini yo. Tout moun ki bèbè, tout moun ou wè k ap pale, k ap chache, kwè m si w vle. Pran san nou, poze, paske nou pral wè tout bagay ap devwale. Pa gen anyen k ap rete kache, pa gen anyen k ap rete kache. Jan m di nou an, tan sistèm sa rive. Ok? Si nou wè tan Babilòn rive, a pli fòt rezon ke nou menm, Babilòn akouche. Ok? Sa vle di ke tann pou nou wè. Piga nou pran ankenn, kòman m te ka di sa, defi nan men pèkseswa. Piga nou dekouraje, piga nou reziye nou. Konnen ke nou nan tan sa. Nou nan tan de revanj, nou nan tan kama, nou nan tan kama, nou nan tan kama. Menm lè nou pa ta vle fè l, lavi ap fè l. Wa di m te di nou sa. Tout sa ke nou pa vle fè, tout sa ke nou pa t vle pran konsyans, tout sa ke nou pa t vle kòmsi mete grenn nan bounda nou menm jan a zansèt nou yo pou nou fè, lavi ap kreye yon sitiyasyon k ap fè l kanmenm. Nou pa vle denonse, nou pral wè kòman moun ap denonse. Bon, nou p ap menm ale lwen pou denonsiyasyon yo fèt. Tout moun, li pral fèt alentèn. Moun ki pi pwòch yo, mèt bagay yo ankò pral met bagay yo deyò. Sa nou wè la yo, yo la lontan. Yo la lontan, men nou nan tan karma. Se poutèt sa nou wè tout verite ap soti. Onè respè.